Bonjou bonswa a chak moun kap gade videyo sa. Byenvini sou Haiti Pro Evolution. Nan videyo sa, mwen pral montre w kòman pou efase yon move bagay ki sou foto w. San pèdi tan, mwen pral sou Play Store pou m montre w ki aplikasyon ki fè travay sa. Lè w rive sou Play Store, w ap make Remove Unwanted Object. Remove Unwanted Object. Si w pa vle make tout anglè sa yo, w ap just tape Supprimer un élément indésirable oubyen Supprimer un objet indésirable. Men l ap toujou monte an anglè ba ou. W ap just enstale l epi w ap ouvè l. Ok, mwen pral chwazi imaj ke mwen pral travay la sou galri. Ok, la mwen an prezans de yon sèvyèt avèk yon ti kay. Yo konstitiye eleman endezirab sou foto m. Mwen pral efase yo. Li senp, m ap tape sou bwòs, epi m ap tape, m ap pase dwèt mwen sou imaj ke m vle efase a. Si w ap pase dwèt ou sou imaj la, ou remake bagay w ap pase a li twò piti, ou pral nan reglaj, ou ogmante l, epi l ap vin pi gwo. Si w bezwen fè l pi piti, ou diminye sa, epi la li parèt piti ba ou. Si m fè yon tenten, m bezwen efase l, m ap al nan gòm. Gòm lan ap efase l, tou depan jan m te mete l sou bwòs la. Si m te mete l gwo sou bwòs la, l ap efase l gwo. Men si m mete l piti sou bwòs la, l ap efase l piti tou. De mèm tou, jan m mete l sou gòm lan lè m ap efase, se konsa tou l ap ye sou bwòs la lè mwen pral pase dwèt mwen sou imaj la pou m efase l. La n ap gade laso. Laso a li menm nan sa l fè. Lè m ap plede pase dwèt mwen sou imaj la pou m efase l, enben avèk laso a li menm mwen pa bezwen fè sa. Lè m klike sou laso, m ap just pase dwèt mwen, m ap fè kontou la, epi m ap gade nan radar la, m ap fè kontou imaj la. Epi lè m fin fè l, mwen just retire dwèt mwen sou ekran telefòn mwen epi l fè travay la pou mwen. Ok, kèlkeswa se sou laso mwen fè l oubyen sou bwòs, depi m fini m ap peze pwosesis epi aplikasyon an ap egzekite lòd mwen ba li a. Ok, si m vle retounen pa dèyè, m ap peze anile, anile, e si m bezwen retounen pa devan, refaire, refaire. Ok. Donk mwen pral efase sèvyèt la pou m montre nou kèk bagay. Nòmalman, si m ta efase sèvyèt sa, imaj la pa ta sipoze gate. Men, se pa le ka. Fòk mwen byen di nou ke aplikasyon sa pa pafè. Wè, kou m fin efase sèvyèt sa, imaj la ta sipoze byen ranje pou mwen e pa ta sipoze gen yon grenn pwoblèm. Men, nou pral konstate yon bagay, lè m fin efase l, gade wè, li efase yon pati nan kay la. Ebyen, se vre ke aplikasyon an ka efase tout bagay ki sou foto a. Men, gen bagay lè l efase l, li ka tou gate l. Ok? Se pa, se vre l ap efase yo, men l ap gate anpil bagay sou foto a. Lè konsa, w ap oblije imaj li gate a, swa w kite l, oubyen ou chèche yon jan ou ranje l. Jan m ap ranje pa m lan la, se oblije m oblije ranje ti kay la, m efase ti kay la. Si m pa ka fè sa, se kite m ap kite l. Ok. Ban m montre nou yon lòt degre ke yon kote ke l enpafè ankò. Se sou ti liy lan. Ok. Ou wè la, li pral byen kòmanse. Admettons ke mwen ta rive la. Ok. Mwen pral zoom li toujou. Wè, mwen pap menm rive, mwen pap fè l menm touche a bò kou m. Wè, la, li gate l. E si m al eseye ranje l, wè, li gate l pi rèd. Donk, gen kèk bagay se vre aplikasyon an ka fè, men e pa tout bagay vre l ap kapab fè. Ok. Lè mwen fini, m pa fè ni 1, ni 2, ni 3. M ap just klike sou sauvegarder. Epi, m peze wi. Li voye l sou galri ban mwen. Ok. E avan m ale, m ap montre nou yon lòt aplikasyon ki fè menm travay la tou. Ok. Mwen sou Play Store pou m montre nou. Li rele Touch Retouch. Touch Retouch. Men aplikasyon sa, pwoblèm ki genyen, se pa yon aplikasyon ki gratwit. Sa di, li mande w pou gen kat de kredi pou ka fè, pou ka achte l. Aplikasyon sa, sof sa li gen anplis de aplikasyon m sot montre w la, se ke li ka fè imaj ou parèt an 2 oubyen an 3. M montre nou kisa l ka fè. Pa egzanp, imaj sa w ap gade la, ka fè w parèt de ou menm. Wè, plizyè ou menm. Apre sa, tout travay ou wè l fè a bwòs, laso, gòm, reglaj, tout bagay sa yo li fè yo menm jan. Pa gen anyen ki chanje l. Men, sof sa ki bay li, se plizyè ou menm li ka fè parèt. Bon, se la mwen kanpe a videyo a. Mwen panse ke videyo sa te itil ou. Deja, mwen envite w ba li yon like si w renmen l. Pataje l ak zanmi w yo. Abone a chèn nan epi klike ti klòch notifikasyon an pou pa rate okenn sòti videyo nou yo. Mwen envite w ekri nou yon kòmantè pou di nou kisa w renmen nan videyo a ak sa w pa renmen, epi tou èske aplikasyon an fonksyone nòmalman sou telefòn ou. Mèsi bokou dèske w gade videyo a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi.